laplèn lan wi. Imajine w nan yon peyi m pa gen kay pou m rete. M touni m pa gen rad pou m mete. Tout lasent jounen nan men zanmi m ap prete. Yon valiz sou do m ou yon sachè nwa m pote. Lamizè rann bay yo mato m pa jwenn pou m prete ankò. Mennaj mwen kite m paske m ba l twòp mantò. Kounya m ap chaje machin nan kafou ayopò. M fè ide pou m vwayaje men ni m pa gen paspò. M tèlman sire yo rele m bayakou. Lè m pale ak fanm yo rele m kòk lakou. Fann zòtèy mwen fin chire ak pye m fè twòp pakou. M anba dlo pou m fè bè, lamizè pa dou. Depi lè m fèt m pa janm konn papa m vre. M ap viv ak manman m nan ti chanm kay yon pòt. Depi lè m fèt tande moun ap vwayaje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap rive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al brase, m al brase. Sa m ap mande w la silvouplè, m pa konn si w ka rann mwen sèvis la. Sa l ye la menm? Monchè, ti bagay sa m ap manje la menm. M pa gen yon dola ankò, sèl 5 goud la m te gen la menm m achte sa menm. Èske w ka fè m kado 15 goud silvouplè? Monchè, jèn ak jèn, m pa konnen si w ka jwenn 15 goud la machann. M pa konprann misye mesye. Ey, genlè w pa tande bagay kowonaviris sa menn. Kote w chita la menn, nan fatra, pil bagay menn, misye kèt menn. Wè w rele m la menn, m trè etone papa. Ou konnen fò e lavi. M pa gen, m jis chwazi. Non, ret lakay ou, ret lakay ou menn. Fò w ret lakay ou papa. Bon, w pap ka fè m kado l? Hein, m pa genyen menn, m pa genyen. Ret lakay ou frè m, m pa pran lari an mwen, m son ijans ki mete m deyò menn. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ou wè sa m di w la, Mèsi anpil. Bondye ap beni w. Bagay fatra menn. Sa m fè w pa la isi menm? Se yon bagay ou pa ka konprann. Kounya la, m mande nèg la ti kal 15 goud lan la, gade sa l di m, kowona deyò. E m pa gen yon fanmi mwen isit, sa m dwe fè? Pou si m pa ta jwenn yon lòt pwochen la ki ta ban m 15 goud la e m swaf. Si m pa ta jwenn yon lòt pwochen ki ta ban m 15 goud la, m ta achte yon bagay m bwè. Bondye, rèv mwen nan men w, m p ap dekouraje malgre mizè. On jou sa ap chanje. Kite sa pou pita paske m pa konn si m ap jwenn, m pa konn si m ap jwenn, petèt m ta jwenn yon pwochen ban m ti goud, m ta achte yon dlo, m ta fin fè jounen avè l. M p ap dekouraje non, se lavi. Kèt menn. M p ap mande Ayisyen ankò non paske. Vi m se tiwon, li maltrete vi m tankou esklav. Fè tout jounen m ap pyese kanson, se sa fè m santi lè m gen moun sa nan ponyèt mwen la. Sa pa ka fè m rich ni pòv. M ap gade m ta jwenn yon nèg la m ofri l nonm nan. Petèt m ta jwenn yon ti bras m a jwenn yon manje. M ap vann yon kout nonm. M ta jwenn yon moun ap pase la. M ta bwè si. Tòl koule m ap mouye lapli. Sann dife k sèvi m dra pou m kouvri, yon recho k sèvi m zòrye. Men jis kounya m ap dòmi anba galri. Anba yon vye tòl koule m ap mouye lapli. Sann dife k sèvi m dra pou m kouvri, yon recho k sèvi m zòrye. An m met tèt mwen bò isi, petèt m a jwenn yon bon pwochen nan wout lan. M a brase mont mwen ba li. Lavi sa raz. Lari mal brase, lopital brase, ak kò sal brase, Margari Morisseau al brase, my nigga Georgie al brase, Wa, Wa, Mento al brase, Vladimir Sévère al brase, Le Patriote al brase, Nal ding ding, ti mesye k nan DBL yo al brase. Bon, nou pa gen pwoblèm non. E, m anvi di w paske kòm mwen wè vizaj ou montre m ke w se yon sitwayen, w se yon moun de respè nan sosyete a. Mont sa m gen la m bezwen brase la bòs la. E poukisa w bezwen brase mont la? Mwen konnen bòs la, sa w gen e sou ou viv baton w gen avè l ou pa. Se pou pwoblèm karantèn nan ki koz w ap vann mont la oubyen se pou kèk lòt pwoblèm? Ah, m pa gen kòb ni pou m manje, ni m pa gen kote pou m dòmi. M chwazi m brase mont lan jis pou m ka chache yon ti bagay m manje. Epi mwen menm la m pa janm konn chimen èpòt. M rete la, m pa janm pwogrese. Rad pou m soti se yo menm m ap rive wè. Bon, de tout fason, ou mèt kenbe mont la. Pa eseye mwen vann mont la, mwen te gen yon ti monnen nan pòch mwen la. Kenbe sa, wa achte yon bagay ansanm avè l. Bòs la? Ou konprann mwen, menm si l pa anpil, kenbe l, w achte yon bagay ansanm avè l e. Non, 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 ou mèt poze, ou mèt poze, ou pa bezwen tout kòb. Petèt se etranje nou ye, nou se etranje nou ye, fòk youn kapab ede lòt. E. Bòs la, mwen konn kisa w fè mwen la, bòs la, m pa gen ni kote pou m dòmi, ni m pa gen kòb pou m manje. De tout fason, ou pa gen kote pou dòmi. Bon, ou pa gen telefòn la, m ta ba w nimewo telefòn mwen, m ap ba w yon kat. Kat sa gen tout enfòmasyon lakay mwen ladan. Ah, ok, bòs la. E nenpòt lè, ou rele m, wa ban m kòl. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non, bòs la. N a konn kisa n ap fè pou sa. Mèsi anpil, wi. Men non, nou pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Ebyen, ale chache yon kote pou rete, pa rete nan lari a, ou konn afè kowona, tout se fatra sa yo ret ladan non. Dakò, bòs la, pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm non, bòs la. Mèsi anpil, m swete Bondye akonpanye w sitou. Met nan frigo, toujou lave men w, ou konprann? Dakò, bòs la, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non la. Rad pou m soti se yo menm m ap drive wè. Kay vwazinaj pou mwen chodyè moute. Lè grangou a mare m pran lari m al brase wè. M al.